Semèn pase a gen 4 moun ki te gen viza Gwatemala nan men yo, ki soti an Repiblik Dominiken, ebyen moun sa yo lè yo rive nan èpòt entènasyonal Aolo la nan peyi Gwatemala, ebyen moun sa yo, yo arive retounen yo an Repiblik Dominiken akoz viza yo pa bon. Ebyen ou menm ki an Ayiti pa fè nenpòt moun konfyans ki di w l ap fè w jwenn viza Gwatemala ebyen pou kouri al lage kòb ou nan men l. Ou menm k ap gade videyo sa a, li enpòtan pou ret gade l jiska lafen. Nan moman sa m ap pale a la, imigrasyon nan peyi Gwatemala cho tankou son vè lanp. Ou menm ki gen kòb ou nan men w, fè atansyon. Konn nan men kiyès ou pral lage l. Mwen pa di w non, pa bay yon moun. Men avan ke w bay moun sa kòb la, konn kiyès li ye avan. E pa bliye objektif mwen sou chanèl sa a, se pou m kapab enfòme w de tout sa ke w pa konnen. Ou menm ki bezwen enfòmasyon, ou kapab ekri m lè w vle, lèt fè w plezi, nenpòt lè m wè mesaj lan m ap fè w repons kanmenm. E si tout fwa ke w wè m pran yon ti tan avan ke m fè w repons, pa bay tèt ou pwoblèm. Travay la se sou kont mwen sèlman l ye, mwen pa gen yon moun k ap ede m, ebyen se sa k fè m pran yon ti tan avan ke m fè w repons. Men pa bay tèt ou pwoblèm, mwen garanti w m ap fè w repons kanmenm. Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Wisner Delcius. M ap viv Meksik, Tijuana, Baja California. Anpil moun ap kite vye kòmantè, yo di se raketè m ye, se kòb mwen bezwen fè sou moun ki gen entansyon vin Meksik, non se pa sa ditou. Mwen pa bezwen fè kòb sou nou. Mwen jis ap ban nou de enfòmasyon k ap nan avantaj nou, k ap bon pou nou. Si tout fwa ke ou gon ti kòb, kòb sa a pou pa lage l nan men nenpòt raketè ki pral manje diri, ki pral byen bwè, epi ou menm ou pral kouche sou vant, ou pral dòmi san soupe. Se sa k fè mwen chwazi fè videyo m yo konsa. Men se pa yon raketè m ye ditou. Pou m kòmanse avèk videyo a. Semèn pase a gen 4 moun ki te gen viza Gwatemala nan men yo ki sòti an Repiblik Dominiken. Ebyen lè yo rive nan èpòt entènasyonal Aolo la nan kapital Guatemala City ebyen moun sa yo, yo retounen yo an Repiblik Dominiken akoz viza ki nan men yo a li pa bon. Ebyen ou menm k ap gade videyo sa, li enpòtan pou ret gade l jiska lafen. Nan moman m ap pale a la, imigrasyon nan peyi Gwatemala vrèman cho. Ou menm k ap gade videyo sa, ret gade l jiska lafen. Ou menm tou ki poko like paj sa, pa neglije fè sa. Sou paj sa, w ap jwenn anpil bèl videyo k ap enterese w sou li. Mwen pa yon raketè, mwen jis ap ba w de enfòmasyon k ap nan avantaj ou. Malgre ou pa wè kote m ye a, men enfòmasyon m ap ba w yo se enfòmasyon k ap nan avantaj ou. Ou menm ki gon ti kòb nan men w, pou pa lage l nan men nenpòt moun. E mwen p ap kritike raketè, paske gen anpil raketè k ap fè bon travay. Gen anpil moun k ap pran woulib sou raketè sa yo k ap fè demach pou yo fè moun jwenn viza Gwatemala. Ebyen mwen kapab di w nan moman la, ebyen bagay la vin yon ti jan konplike pou yon moun ki bezwen yon viza Gwatemala pou l kapab antre isit lan Meksik. E gen anpil nan fo raketè sa yo ki pran moun yo ki sòti an Ayiti avè yo, fè yo mete viza Repiblik Dominiken, ebyen lè yo rive an Repiblik Dominiken yo pa menm konn kòman yo kapab fè moun sa yo jwenn viza a, ebyen se lè sa kounye a tèt yo cho, y ap rele pasi pala pou yo mande w enfòmasyon de viza Gwatemala. Lè y ap pran kòb la nan men w, y ap ba w tout bèl pawòl. Men depi kòb la fin nan men yo, y ap di bon aprè 15, 22 jou m ap fè w vwayaje. E lè 22 jou a rive, y ap di w bon pran yon ti tan pou mwen paske akoz de maladi an e bagay yon ti jan konplike pran yon ti tan pou mwen. E lè 22 jou sa rive, yo pral ba w yon lòt pawòl. E lè sa kòb sa pral gen 5 mwa, 6 mwa, li la nan men yo, ou menm ou pa janm ka vwayaje. E kòb sa ou te kapab fè yon lòt bagay ansanm avè l. Ou te kapab fè yon ti biznis ansanm avè l, li te kapab gentan grandi. E lè ou jwenn yon bon moun ki prè pou fè w vwayaje, lè sa ou ta bay li. Pa gade moun sou aparans. E menm mwen menm k ap fè videyo sa a, m pa di pèsòn moun kwè nan mwen. Mwen sof ke m kwè nan tèt mwen. M konnen gen anpil moun k ap fè vye kòmantè anba videyo m yo. Men, sa k fè m santi m fyè, m poko janm jwenn yon moun ki fè yon kòmantè anba videyo m yo ki di, a Wisler, m te ba w 500 dola pou te regle yon bagay pou mwen, ou pa regle l, voye 500 dola m ban mwen. Voye 500 dola m ban mwen. M pa janm jwenn. Men tout sa m ap fè mwen menm, se pou menm ou menm k ap kritike m nan, se nan avantaj ou m ye e ti kòb sa k nan men w lan, pou pa lage l nan men nenpòt moun. Pou anpil moun k ap ekri m, k ap mande m enfòmasyon, e sa m ap di nou, pran yon ti tan. Si tout fwa ke nou gen kòb nan men nou, poko lage l bay yon raketè. Pran yon ti tan, nan moman la bagay yo vrèman difisil, yo vrèman konplike, e nenpòt lè gen yon amelyorasyon ki fèt, e mwen menm m ap fè yon videyo pou m kapab enfòme nou kòman sa ye. Men nan moman sa a, pa lage kòb nou nan men nenpòt moun. Se tout enfòmasyon mwen te gen pou nou jodi a. M ap di mèsi avèk tout moun ki t ap gade videyo sa a. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl YouTube la, pa neglije fè sa. Sou chanèl YouTube sa m garanti w, depi w kòmanse gade videyo sou li, ou p ap mande rete. Si w gen dout sou chanèl la, avan ke w abòne, pase sou chanèl la. Gade videyo avan. M pa ba w yon obligasyon pou abòne. Al gade videyo avan. Aprè si w renmen travay la, wa chwazi abòne pou kapab ban m sipò pa w. Men si w pa renmen travay la, ou pa bezwen menm abòne. M ap di mèsi avèk tout moun ki te pran tan nou, ki te pran san nou pou n gade videyo sa a. M ap di nou mèsi anpil. Ou menm ki deja abòne, m ap di w mèsi. Kontinye sipòte travay la, m garanti w ou p ap egrèt. Mèsi a tout moun ki te pran san nou, ki te pran tan nou. Nou te ka gon lòt travay nou t ap fè nan tan sa a. Men nou chwazi ban m 5 minit, nou chwazi ban m 4 minit nan tan sa a pou n gade videyo sa a. M ap di nou mèsi anpil, ke Bondye beni nou, a la pwochèn. E m ap toujou la pou m enfòme nou, e ou menm ki gen dout de videyo a, ou mèt ekri m, mwen prè pou m fè w repons. Ok mèsi tout moun, se tout enfòmasyon mwen te gen pou nou jodi an, ke Bondye beni nou, a la pwochèn.